On va donc opiner sur le dossier de l'orchestre septentrional, principalement l'éventuel retour de Ti Carlo au sein de l'orchestre septentrional. Donk, nou konnen Ti Carlo, e se yon nèg ki te entegre Septen deja, men ki te vin ekspilse, e pou kèlke pwoblèm m pral relate la pou nou nan videyo an. Men jodi a, e non ki refè sifas kòm moun pwobableman ki ka tounen nan Septen, ebyen, se Ti Carlo. Nou pral ladan l, nou pral eseye wè kòman e sa pral ye, nou ka analize l an pwofondè pou nou wè ki avantaj, ki enkonvenyan e ki gen nan sa. E si toutfwa tou Septen ta deside pou voye ale youn nan chantè ke yo genyen la, paske gen 4 chantè, donk si yo ta deside pou voye youn ale pou mete Ti Carlo, nou pral wè ki avantaj, men ki delikatès ki gen nan sa tou. Men jis avan n al nan detay yo, donk nou toujou pran tan pou n salye tout zanmi yo, e nou salye tout fanatik Arsène Show. E ankò yon fwa, non pa m se Joseph Arsène, donk pou moun ki pa konn non an, se Joseph Arsène, le show se Arsène Show. Nou toujou pran le swen pou n salye zanmi yo, zanmi ki branche un peu partout, nos amis d'Haïti, nos amis des États-Unis d'Amérique, nos amis du Brésil, du Chili, nos amis de l'Argentine, nos amis de la France, zanmi ki Canada tou, zanmi un peu partout ki branche. Donk ou menm ki poko abòne chèn YouTube lan, n ap di w pa bliye fè sa tou. Se inik fason ou kapab sipòte nou nan sa n ap fè a. Abòne, pataje videyo yo, e fè kòmantè sitou, fè nou konnen nan ki nivo w apresye travay ke n ap fè a. Donk se pou ou n ap travay, donk fòk ou di nou èske w apresye sa ke n ap fè a. L'éventuel retour de Ti Carlo au sein de l'orchestre septentrional, donk se yon bagay ki fè anpil pale anpil nan plizyè medya o Kap Ayisyen, e sa deja kreye rejwisans bò kote anpil fanatik Septentrional. Nou konnen gen anpil moun nan Septen jiska jodi a ki renmen Ti Carlo, malgre pwoblèm konpòteman misye genyen. E nou kapab di yonn nan bagay ki te kondwi a ekspilsyon misye nan Septentrional, se kesyon e d'ordre disciplinaire. Ti Carlo s on bon chantè, s on bon entertainer, s on chantè, s on flannè. S on nèg ki konnen kòman pou l manevre foul lan. Ok, il sait bien faire ça, il sait comment animer la foule, il a cette capacité de communiquer avec la foule. Donk, lè fanatik Septen yo devan Ti Carlo, ou ka wè ke misye gen kontwòl piblik lan. Yon chantè, ou bezwen sa. Ou bezwen gen kapasite sa. Pou ke w anime foul la. Pou ke w kenbe foul la an efèvesans pandan lontan. E Ti Carlo, il sait très bien faire ça. E li make pasaj li au sein de Septentrional, sitou pou cette question d'animation, l'interaction avec le public. Ti Carlo te vin ekspilse, jan m di nou an, pou pwoblèm disiplin. Non sèlman pwoblèm disiplin, men pou, m pa vle rele sa egoyism, men m vle di, Ti Carlo te vle pwojte tèt li. Te gon ti jan pèsonèl, kèlkefwa. Donk, il a cette tendance d'oublier l'orchestre septentrional et de vendre son image. E se sa k te rive nan FIU an, lòske Ti Carlo parèt devan piblik la, li di piblik la, Miami, èske se pa Ti Carlo ki mèt nou? Mais il n'a jamais répété le nom de l'orchestre septentrional. E lòske Maestro Arthur al pran mikwofòn nan pou l pale, nan non Septen, Ti Carlo entèwonp Maestro Arthur pandan plizyè fwa pou l ap di, Miami, èske se pa Ti Carlo? Il a insisté sur le nom Ti Carlo. Èske se pa Ti Carlo ki mèt nou? O pwen ke Maestro Arthur te kite mikwofòn nan, l ale, e egzakteman aprè ensidan sa k te pwodui nan FIU an, yo ekri Ti Carlo yon lèt kote ke yo te ba misye yon sanksyon endetèmine. Donk misye pa t konnen ki lè l t ap retounen nan Septen an. Par le fait ke l pa t konnen ki lè l t ap retounen nan Septen an, ebyen l pa t dakò, li te di l ap fè fòmasyon mizikal pa l, ki se Fidèl la, ki se yon fòmasyon mizikal, nou kapab di ki egziste men ki pa fè gran choz, ki pa fè gran bagay pa rapò a sa yon moun te ka atann de Ti Carlo. L'illusion c'est quoi? C'est que dèfwa atis yo, chantè yo sitou, yo met an tèt, une fwa ke yo nan yon djaz oubyen nan yon òkès, e ke pandan y ap pèfòme avèk òkès lan, pandan y ap pèfòme avèk djaz lan, donk yo remake ke genyen plizyè fanatik, des centaines de fanatik, k ap bat bravo, k ap ovasyone yo. Donk, ils ont l'impression que, donk, se yo ki djaz la, se yo ki òkès la. An reyalite, non. Se pa paske w te nan Septan, se pa paske w te nan Tropicana, epi w wè gen anpil fanatik ki adore w, ki renmen w, epi w panse ke ou ka pote neglijans, ou kite yo mete w deyò, oubyen ou ka leve ou sòti, ou kite Septan, ou kite Tropic, ou pral fè djaz pa w, ou panse ke moun yo pral kite Septan, oubyen kite Tropicana pou y al swiv ou. Ilizyon total. Djokannèl Septan, Djokannèl Tropicana pa negosye djaz yo. Ou te mèt ton bon chantè, yo renmen w se vre, men yo renmen w pou w nan Septan. Yo renmen w pou w nan Tropicana. Yn fwa ke w kite, ebyen lè Oky Djem te kite Tropicana, li ta trennen tout moun Tropicana al dèyè l. Anpil moun Okap renmen Oky Djem. Se yon bon chantè, se yon bon entètenè, se yon bon animatè. Men Oky Djem kite Tropicana, ou wè kous la diminye. Ok. Fanatik Tropicana rete avèk Tropicana. Ti Carlo kite Septan, yo renmen Ti Carlo se vre, yo bezwen pou l tounen se vre, men yo rete avèk Septan e yo pa andose Fidèl la. Fidèl la pa ka take over paske fanatik Septan yo p ap kite Septan pou y al swiv Ti Carlo nan Fidèl. Donk jodi a, yonn nan non ki reparèt sou tapi a, c'est le nom de Ti Carlo pou reyentegre l'orchestre septentrional. Avantaj e enkonvenyan. L'avantage, c'est que l'orchestre septentrional, pour le moment, a besoin de quelqu'un comme Ti Carlo, c'est clair. Yon nèg ki pou ap entèrak avèk piblik la, anime foul la, se pa di m di nèg ki la yo pa ka fè l. Yo ka fè l. Men pa bliye nèg ki la yo, yo nouvo. Donk l ap pran yo plis tan pou ke yo atenn atansyon moun yo. L ap pran yo plis tan. Ti Kalo te deja fè yon chemen avèk Septan. Ti Kalo te deja fè yon non avèk Septan. Ti Kalo deja gen yon kouch moun ki pi, m te kab di, pi aksesib. Ok. Donk, yn fwa ke Ti Kalo parèt, li gentan gen yon kouch fanatik. Donk, Ti Kalo pa bezwen fè ase de travay nouvo chantè ap fè la pou remennen moun yo vè Septan. Donk, retounen jwenn Ti Kalo nan Septan, l ap ede Septan anpil. L ap ede Septan. Men tou, a baz de kisa jodi a nèg yo retounen avèk ce nom de Ti Kalo? Se paske anpil moun ki nan administrasyon Septan an estime ke yo bezwen voye youn nan chantè yo ale. Paske gen 3 chantè ki nan staj nan Septentrional. Nèg yo poko gen yon estati ki defini, se staj. Ebyen, lensatisfaksyon, se pa sitou nan nivo pèfòmans mesye yo. Mesye yo pèfòme trè byen. Septen gen 4 chantè k ap chante la, nèg yo bon. Men se sitou disiplin djaz lan, gen kèk nan nèg yo k poko vrèman ka akomode yo avèk disiplin Septen. Menm si w te bon, menm si w te gen bèl vwa, menm si w te flannè, menm si w konn chante, depi w pa ka akomode w a prensip Septen, prensip Tropicana, yo p ap kenbe w. Donk y ap voye yonn nan nèg yo ale pou kesyon disiplin. Donk lòske w nan Septen, lòske w nan Tropicana, gen yon seri de bagay ou pa kite rive w. Ok. Nèg yo trè sansib pou sa. Soumisyon. Depi w pa vle soumèt a prensip djaz lan, ou pa vle respekte nèg ki jwe yon seri de wòl nan djaz lan, ou pa vle soumèt a yon seri de nèg ki gen yon seri de pòs kle nan enstitisyon ki rele Septen oubyen Tropicana a, yo p ap kenbe w. Men, si jodi a tou, nou vle voye yonn nan nèg k ap fè staj yo ale la pou ensibòdinasyon, nèg yo pa vle soumèt a prensip djaz lan. Men se menm sa Ti Kalo te ap fè tou. Ti Kalo pa t soumèt li a prensip Septen. E se yonn nan bagay ki te debouche sou ekspilsyon l. Donk, èske w ka repran Ti Kalo sou pretèks ke w ap voye yonn nan chantè sa yo ale la a, paske yo pa soumèt a prensip djaz la, pou ensibòdinasyon, epi kiyès ou repran se Ti Kalo. Il a fait la même chose. Donk, èske pandan Ti Kalo deyò nan Septen an, donk il a appris assez pour savoir s'il est de retour au sein de Septen, qu'est-ce qu'il doit faire et qu'est-ce qu'il ne doit pas faire. Donc, est-ce que les mêmes choses ne vont pas se produire avec l'arrivée de Ti Carlo au sein de Septen? Ça, c'est la grande question. Donk, se yon desizyon, m te di nou, ki delika. E nèg yo ki la, jodi a la, nan Septen, k ap chante la, se 4 jèn ki pwomèt anpil. Byen ke dèfwa gen ti fay, men tou le 4 nèg yo pwomèt. Donk, si se a baz de disiplin, n ap voye yonn nan yo ale. Èske Ti Kalo se meyè chwa a? M pa di yo pa sipoze repran Ti Kalo. M pa opoze a anyen k ap fèt. Se pa dwa m. M jis ap analize, m jis ap kesyone. Ok? M jis ap kesyone. M ta byen renmen wè Ti Kalo nan Septen ankò. Men m ta byen renmen tou, ti jèn k ap evolye la yo, kontinye ka evolye. E Septen p ap gen 5 chantè, se 4 l ap ye. Anyhow, yonn nan nèg yo ap tonbe. Donk se konplikasyon total. E èske tout administrasyon Septen an dakò avèk cette décision? Non. Gon gwoup moun ki dakò pou Ti Kalo vini, gon gwoup moun ki poko fin dakò. Donk se yon desizyon ki kreye kèk ti konfli tou o sen de Septen. Se pa ko ankò konfime, ok? Donk se pa ko konfime, donk se de pwopozisyon, se de tantativ. Tou de menm, gen yon kibòdis tou ke nèg yo repanse a li. Men nou raple nou ke kibòdis sa te gen pwoblèm avèk Odanio Sainté e ke misye te di l p ap kontinye jwe avèk Odanio. Donk nèg sa yo pa monte bourikade. Èske si kibòdis sa oubyen pyanis sa retounen nan Septen, èske Odanio ap rete? Si Odanio kite Septen, Ou wè m pran poz lan. Si Odanio kite Septen, Arthur pa stab nan Septen nan moman an. Donk si Odanio kite, nou wè kisa k ka gen la. E son Septen an, son Septen an, Odanio genyen l. Odanio se yonn nan nèg k ap byen jwe la nan Septen. Depi misye frape, ou konprann, depi misye tape dwèt li sou kibòd la, ou wè se son Septen an. Donk, l'administration de Septentrional est en train aussi d'étudier la possibilité pour avoir Miratel au sein de l'orchestre Septentrional. Mira, très bon batteur. Se yon nèg ki gon mezi anraje. Men se ankò menm pwoblèm yo, se te kesyon disiplin. Kesyon konpòteman. Mira pa yon nèg k ap soumèt fasil a tout prensip ou vin avè l. E se yon nèg k ap di sa l gen pou l di a. Nenpòt konsekans sa ka genyen. Donk si n ap pale de pa vle soumèt a prensip, n ap voye moun ale, èske ranplasan n ap vin avè l yo, yo pral soumèt tou? Donk m swete ke administrasyon Septen an byen panse, e se sa k fè m di ke desizyon nèg yo pral pran an yo delika. Paske ranplasan yo ka fè menm bagay la. Donk m panse ke fò nèg yo panse 2 fwa avan ke yo deside voye yonn nan jèn sa yo ale. M pa di pou yo pa vin ak moun yo panse yo. Miratel ap fè Septen trè byen. Paske senti djaz la bezwen Miratel. Lè Mira sou batri a, ou santi se Mira, e ou santi se Septen. Se pa paske moun ki la a pa byen jwe. Men gen de jwè lè w genyen yo nan ekip lan, ban dèyè a pi solid toujou. Donk Mira se nèg ki gen sekrè Septen an. Ok. Little tou ap byen jwe. Men Mira son vrè kach man. Son gwo bout tonton batè, Miratel. Ok. Donk m panse ke moun yo vle retounen avè yo nan Septen, se moun k ap fè Septen du bien, men fòk ke nèg yo reflechi 2 ou 3 fwa avan tou yo voye moun ale, sitou chantè yo. Sa se opinyon m. M pa pou, m pa kont le retour de Ti Carlo au sein de Septen. M pa pou, m pa kont pou yonn nan chantè yo ale. Men il faut bien penser les choses. Paske m pa vle menm bagay yo ta va repwodui. Donk si menm bagay yo repwodui, l ap kreye enstabilite au sein de Septen. Et je veux que Septen soit stable. Yon enstitisyon tankou Septen, Tropicana, yo bezwen stabilite. Paske se yo k kenbe fyète mizik ayisyèn nan jiskaprezan. Se opinyon pa m. Ou menm k ap gade videyo sa tou, ou kapab bay opinyon pa w. Di sa w panse. Ou ka fè kòmantè. Epi sitou, pa bliye abòne chèn YouTube la, pataje videyo a afin ke yon lòt moun kapab wè l. Se te Joseph Arsène, nou ba w randevou pou yon lòt videyo. N ale, tchaw tchaw.